Bonjou, bonswa tout moun. Se Yolin Teknoloji ki rantre lakay ou. E n ap remèsye tout moun ki enskri avèk chanèl sa. E n ap mande tout moun si w poko fè sa, abòne avèk chanèl nou an. Epi chak fwa w ap gade yon videyo, pataje l avèk zanmi w, konsa zanmi w yo tou kapab aprann sou chanèl sa ki se Yolin Teknoloji. Konnen nou ap lage anpil bagay konsènan teknoloji, konsènan telefòn ki nan men w lan. Nou di w mèsi anpil, jodi a enfòmasyon nou pote pou ou, nou p ap fè videyo sa long, se kijan ou kapab kreye yon gwoup WhatsApp. Donk nou konnen pafwa gen moun ki gen difikilte, si pou yo ta kreye yon gwoup WhatsApp, se yon lòt moun yo oblije ba l fè sa pou ou. Men sou chanèl sa nou montre w dirèkteman kijan pou w fè l trè fasil. Donk si w renmen travay n ap fè a, nou mande w e chak fwa w ap gade videyo a ban nou yon like, fè kè nou kontan, kòmante epi pataje, abòne avèk chanèl la. Donk kisa nou kapab fè pou nou kreye yon gwoup WhatsApp? Trè senp, nou prale nan WhatsApp la anlè a la. Lè nou rive nan WhatsApp, nou prale nan 3 ti pwen sa yo anlè a la. Lè nou rive nan 3 ti pwen sa yo, li gen nan 3 ti pwen sa yo anlè a la, li gen 5 opsyon. N ap pran premye opsyon ki di nouvo gwoup. Pa bliye telefòn pa m nan nan lang fransè. Si pa w la nan lòt lang, w ap kapab wè l osi. Lè w rive la, ou konnen li ba w moun, konnen w pral chwazi, li di w nouvo gwoup. Li di w ki, konnen w pral chwazi kiyès moun ou vle mete nan gwoup la. Si w vle mete moun sa, w ap klike sou li, eksetera, kantite moun ou vle mete a. Donk la m deja gen 4 moun m vle mete. Donk, kounye a w ap ajoute moun, kantite moun ou vle mete a. Sa se yon egzanp m pran avè w. Kantite moun ou vle mete sou WhatsApp la, w ap mete, apre sa w ap prale nan flèch sa la. Lè w fin rive nan flèch sa la, w ap mete non gwoup la. Si w vle mete, sa w vle mete a, w ap mete l. Donk mwen menm ki p ap kreye yon gwoup, men m te jis vle fè sa pou m te kapab montre w. W ap, lè w fin mete non gwoup la, w ap ba li nan flèch sa. Lè w fin, w ap klike sou flèch sa n ap gade la. Lè w fin bay sou flèch la, se yon bagay ki trè fasil. E gwoup la ap deja kreye, kounye a, kisa w pral fè, w pral annik mete foto sou li. Donk non anlè a, se ou menm k ap chwazi ki non w ap ba gwoup la. Donk apre sa, lè w fin mete non gwoup la la, w ap bay nan flèch sa. Lè w rive nan flèch sa, gwoup la tou kreye, kounye a se ou k ap chwazi yon foto pou mete nan gwoup la. Epi gwoup WhatsApp la tou kreye. Donk se yon bagay ki trè fasil, men fòk ou konnen, fòk ou konnen pou w kapab fè l. Donk mwen menm m te sèlman vle fè sa pou m montre nou, men m pa chwazi kreye gwoup sou pa m nan. Donk mwen di nou mèsi anpil, e kontinye ban m sipò nou, kòmante epi pataje. Pataje avèk zanmi nou epi kòmante, konsa yo menm tou yo kapab aprann kijan epi yo kapab kreye yon gwoup WhatsApp trè fasil. Mèsi anpil.